bonswa ou bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Zanmi m yo, jodi a m pral moutre w 3 fason w kapab ouvè youn nan objè sa yo. 3 fason w kapab ouvri youn nan tout sa ki nan sa, 3 fason w kapab ouvri youn nan objè sa yo. 3 fason w kapab ouvri yon dokiman, 3 fason w ka ouvri yon foto, 3 fason w ka ouvri yon videyo, ou ka play yon videyo, e 3 fason w ka play yon videyo, 3 fason w ka play yon mizik, 3 fason ou ka ouvri yon folder, 3 fason ou kapab ouvri yon lojisyèl sou biwo ou. Fè videyo long pou kapab enterese gade yo. Nou p ap fè yo long, nou p ap fè yo long, n ap prale trè rapid avè w pou n kapab moutre w bagay la jan l ye a. 3 fason w kapab ouvri youn nan sa yo sou ekran an la. 3 fason. Premye fason, kisa yo di w ap fè? Yo di premye fason ou pral sou objè ou bezwen. Ou pral sou fichye ou bezwen an. E ou pral, ok, ou pral sou folder ou bezwen. Ou fè yon klik dwa sou li. Sa se premye fason. Ou fè yon klik dwa sou li. Baw. Li ban m meni an konsa. Piske se ouvè m bezwen, piske se ouvè m bezwen, pa bliye mwen di nou sa se anglè. An fransè l ap make ouvri. An fransè l ap make ouvri. Ou wè open. Open ki vle di ouvri an fransè. Ok? Open. M fè yon klik. Baw. Lè sa, mwen ouvri, mwen ouvri, mwen ouvri. Se a pou m ouvri imaj sa, m ap fè yon klik dwa sou li, m al nan, oh, gade, gade, gade. Pou m ouvri l, m al nan preview. Wè, baw. Lè imaj, l ap ba w preview. Lè e videyo, l ap ba w play. Lè e mizik, l ap ba w play. Sa e lè ou fè klik dwa, men wè, li ba w play. Sa se yon mizik, li ban m play la. Si pa egzanp mwen klike sou yon videyo, l ap wè l bay play toujou. Ok, sa se premye fason w kapab ouvri yon mizik, yon videyo. E premye fason w kapab ouvri yon folder, premye fason w kapab play yon mizik, yon videyo. Ok, se premye fason. Dezyèm fason an, se trè fasil ankò. Dezyèm fason an, m soti, dezyèm fason m al sou li. M al sou li. Mwen fè doub klik, byen rapid, kap kap epi m ouvè. Doub klik, byen rapid. M al sou li, m fè paw paw. Wè, li ouvri. M tape menm 2 fwa byen rapid sou souri a. Taw taw. Oubyen m tape menm 2 fwa sou klik la. Paw paw. Èske nou wè? Sa se pou ouvri. Sa e dezyèm fason w kapab ouvri yon folder. Dezyèm fason w kapab ouvri kèlkeswa bagay ki sou machin nan. Ok? Menm si m pa, menm si e pa sou ekran an, kèlkeswa kote m ye anndan machin nan, m kapab, 3 fason sa, m kapab ouvri yon dokiman. 3 fason sa, m kapab ouvri kèlkeswa bagay ki sou machin nan. M di w, gen 3 fason. Twazyèm fason an, kòman w fè? Twazyèm fason an, w al sou sa w bezwen an. La m sou new folder sa. M fè yon klik. Baw! Lè sa m seleksyone. Sa e premye leson, mezanmi, kòman pou seleksyone yon objè. Pou seleksyone yon objè, se trè fasil. Ou rale kisè w sou li, epi ou fè yon klik sou li, epi ou retire kò w. Men, pa egzanp, la m fin fè klik la, m retire kò m. Ou wè l fonse la. Lè sa l seleksyone. Epi yo di w ale sou klavye an, epi ou peze Enter. Paw sou klavye a, wè. Sa se twazyèm fason w kapab ouvri yon dokiman, yon folder, kèlkeswa bagay ki sou machin nan, se twazyèm fason sa ou kapab ouvri l. Mezanmi, pa bliye, pa bliye, pa bliye, ale sou machin ou, epi fè menm jan m moutre w la. Mwen di w premye fason an, ou al sou li, ou fè klik dwa, epi ou ale open. Baw. Sa se premye fason. Mwen di w dezyèm fason an, ou ale sou li, ou fè doub klik byen rapid, se kap kaw. Wè? Epi li ouvè. Twazyèm fason an, mwen di w al sou li, ou seleksyone l. Pou seleksyone, mwen di w fè yon klik goch, eskize m. Ou fè yon klik goch sou li, epi w peze Enter du clavier. Pow! Èske nou la? Trè fasil mezanmi, enfòmatik lan trè fasil mezanmi, men fò w pran san w pou w aprann li, e fò w jwenn yon bon moun k ap montre w li, yon moun ki gen pasyans pou li montre w li. Majorite moun yo sèvi avèk doub klik, byen rapid, taw taw, bagay la ouvè. Ok, ou menm w a chwazi youn ladan l, sa w pi renmen w a chwazi youn ladan l, ou kapab fè, ou kapab ouvè kèlkeswa bagay li an. Ok, pafwa tou, ou gen dwa sou w ap bay ap ba w pwoblèm, ou seleksyone l epi tou ou peze Enter. Pafwa tou fè klik dwa ou byen rapid epi ou peze Open. Ok, se 3 fason sa ou kapab ouvri yon fichye. Ok, mèsi, pa bliye pataje l, abòne epi tou fè zanmi w, fè zanmi w aprann e pou nou kapab jwenn plis bagay. Al sou machin ou an m di w fè l menm jan avè m. Ok, mèsi.